Bonjou YouTube, si w ap koute nou maten, si w ap koute nou aswè tou, nou di yon gwo bonswa. Jodi a se yon plezi pou mwen ankò pou m pote yon lòt ti videyo pou ou. Videyo jodi a pa videyo cheve, li pa videyo swen vizaj, men se yon videyo, yon ti vlog ki malerezman kòmanse anndan otèl la, ki pa kòmanse depi lakay mwen. Mwen t ap fete 2 zan maryaj. Nou te deside sòti, malgre nou pa te fè grand choz, nou konnen akoz de kowona, gen anpil bagay ou ta renmen fè, ou pa ka fè yo, nou te jis chwazi kite bebe nan men marenn maryaj nou, epi nou menm nou te pran jou a pou nou t al pran ti distrè nou, fè ti pale, pale bagay ki bon pou avni fwaye nou, kisa nou vle fè, kijan sa ye. Pran yon ti moman la. Kounye a nou t ap tcheke, nou te apèn rive nan otèl la. Nou te ale Miami Beach. Nou apèn rive nan otèl la, nou, mari m nan ap tcheke. Epi mwen menm m te kanpe, m ap tann li. Nou ka wè vant mwen. Jiska nojou, vant mwen poko janm fin desann. M poko janm fin pèdi pwa. Mwen gwo anpil, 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 jiska prezan. E m ap priye Bondye, m poko konnen kisa pou m fè, pa kisa pou m pa fè, pou m wè kijan m ta va pèdi pwa sa. Men, Bondye konn tout bagay. E swiv ansanm avè m, m ap gen chans pou m ka montre nou tou kòman chanm nan ye, tou sa. E pi, lè n ap retounen, ki p ap twò, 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 twò long. Li toujou bon, li enpòtan lè ke nou anndan yon fwaye, lè gen ti moman sa yo pou nou kapab pran yo. Menm lè nou pa gen anpil kòb, men nou pran yo pou nou kapab fè ti sòti, fè ti pale, epi pou nou konnen kijan pou nou kapab regle sa. La nou gentan nan asansè la, nou pral moute nan chanm nou. Nou wè vant la? M t ap eseye montre nou kijan l ye. Nou prale, nou pral nan chanm nou an. Nou rive kounya, nou pral, n ap chache chanm nou an. Li toujou gen valiz li nan men l, laptop li pa janm pa la. Nenpòt lè l gon ti tan pou l fè sa l gen pou l fè. Se yon moun ki pa janm p ap etidye, ki pa janm p ap travay. Laptop li, kamera l pa janm, pa janm, pa janm. Depi w tande l ap pral yon kote li konnen l ap fè plis ke inèdtan, ou p ap pa wè bagay sa yo nan men l. Ok, nou te pèdi, nou te pase kite chanm nan. Nou rive. E mari m nan te sòti, li t al pran bagay nan machin nan, m te bliye. Kounye a la, w ap gade ansanm avèk nou. Kijan chanm nan ye, kòman sa ye? Swiv ansanm avèk nou, ok? M swete ke w renmen ti vlog la, malgre l pa long, li pa gen twòp, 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 twòp bagay ladan l. Mwen swete w satisfè. N ap wè ankò si gon bagay pou m di w. E chanm nan pa twò gwo, li pa twò piti tou. Sa se klozèt la, m t ap montre nou la. Nou pa t ka jwenn chanm ki te genyen, nou pa t ka jwenn chanm ki te genyen yon sèl kabann. Nou te oblije pran youn ki te gen de kabann paske sa pa t ap nwi nou ditou nan anyen. Ay mas mari m nan. Li retire l kite kamera l sou kabann nan. Li kite met kamera l sou kabann nan. Ki pa t nwi nou nan anyen ditou, ditou. Nou te lwe chanm otèl sa sou Airbnb. Se sa fè w ap gade w wè li gen yon pakèt lòt bagay ladan l ki pa vrèman nesesè pou nou. Men si nou t ap fè plis jou tou, ke nou pa t ap gen okenn pwoblèm. Li gen de kabann, li gen yon bèl ti tablo la. Epi li gen yon bèl ti salamanje. Epi yo mete yon bèl, bèl, bèl miwa la. M vrèman renmen miwa la. Apre sa, la se yon ti fenèt ki bay bò kwizin nan. Li gen microwave. Li gen kote pou fè kafe, pou fè sandwich, tostada. Li genyen kabinèt pou mete bagay ou sot achte. Li gen anpil kabinèt, li gen veso, si w vle. Nou pa t itilize youn nan bagay sa yo paske se yon sèlman yon nwit nou t al fè. Se sa ka di, yon nwit, yon jounen nou te fè. Epi, li gen yon ti bagay pou mete lòt bagay ankò. Sa pa te enpòtan pou nou. M te jis montre nou pou si an ka ou nou ta bezwen kòmsi nou bezwen desann, nou ta vle desann nan zòn bò Miami Beach yo, nou bezwen yon kote pou nou desann swa nou de, menm si se fi oubyen zanmi, kèlkeswa. Nou depi nou chèche sou Airbnb, n ap wè l. N ap jwenn bèl ti otèl sou Miami Beach lan ki sou Airbnb. Tout sa yo se espas. Bon, menm chodyè te gen, gen chodyè pou si w bezwen fè yon ze, yon bagay kèlkonk pou manje. Epi yo gen yon fou a kouran si w bezwen fè ti manje w tou. W ap jis retire l anba, ou mete l anlè, ou fè sa w ap fè an, ou fini. Kote pou jete fatra, kote pou lave veso, epi televizyon, ti frijidè. Apre sa, banyo a e douch lan ki pa te gwo, li pa twò piti tou, li pa twò gwo. M te ka di li nòmal pou nou. Nou de a te benye anndan l, malgre sa, nou pa t gen pwoblèm ansanm. E m te kontan pataje sa ansanm avèk nou. Swiv ansanm avè m pou nou kapab wè rès ti vlog la. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Pa bliye envite yon fanmi w, yon zanmi w pou yo kapab abòne avèk chanèl la. Mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Mèsi pou sipò nou. Mèsi paske m wè nou abòne anpil nan dènye jou yo. M di nou mèsi, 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 mèsi anpil, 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 anpil. La li te aswè, m t ap montre nou deyò a kòman li te ye. Ki pa t vrèman lèd. Li pa t vrèman lèd lè nou ouvè rido a. Se konsa li ye. Epi nou, m ap ban nou yon dènye tou la pou nou kapab wè tout bagay yo ki jan li ye. I can't forget you.